fòm ke kliyan lan pral resevwa nan men third party, petèt moun li te asosye avè l pandan ane an. Youn nan most common se fòm nou rele W2 an. Moun ki travay nan travay e ki gen ladan li, n ap wè nan fòm W2 an, li montre w wages, konbyen moun yo touche, tips, si moun yo te resevwa tips, ansanm avèk taxes withheld. Taxes withheld lan, se federal income tax withheld. Youn nan lòt fòm yo nou kapab resevwa ankò, se fòm 1099 NEC. 1099 NEC, se moun k ap travay tankou nan Uber, e chofè taksi, e nan transportation, mwen wè gen anpil moun ki resevwa 1099 NEC. Men, depi w se yon kontraktè, se swa ou resevwa yon fòm ki se 1099 NEC oubyen 1099K. Nou wè de fòm sa yo souvan. E gen yon lòt fòm tou ke nou resevwa ki se 1099 Miscellaneous. Nou gen also fòm 1099 Interest ki issue by banks, tankou moun ki gen kòb nan bank, yo resevwa fòm sa, si kòb lan te gen interest ki monte sou li pandan ane an. And also nou gen 1099B, broker transaction from brokerage, show sales of stocks, bond and mutual funds. Tankou moun ki nan domèn stock market, e n ap resevwa yon fòm ki se 1099B, oubyen ou gen bonds, oubyen gen lajan ki sere nan mutual funds, these kind of things. Ou gen pou resevwa fòm sa. Si ou se yon moun ki resevwa peyman nan men gouvènman, pa egzanp, state lan, pou unemployment, w ap resevwa fòm sa ki se 1099G. SSA 1099, ki se Social Security Benefit, moun ki gen la, ki retired, ki p ap travay ankò, e resevwa fòm sa ki se 1099 SSA, Social Security Benefits. Also, nou genyen fòm 1098, ki se sa nou rele mortgage interest lan, moun ki gen kay yo, yo resevwa fòm sa. And also, nou genyen fòm 1098T, tuition statement, ki se 8863, andedan tax 1040 an. So, si nou ajoute fòm 1098T nan tax lan sou software a, n ap wè l pa monte, men si nou mete 8863, n ap wè fòm sa monte, ki se fòm pou kredi lekòl. Timoun ki nan kolèj yo, ki peye lekòl, ki gen education expenses, yo kapab pran kredi sa ki se tuition credit. Fòm 1095A an, se li nou menm nou rele Obamacare. Se asirans gouvènman. E fòm n ap wè, fòm 1099C, I mean, 1095C, se fòm pou moun ki travay, moun ki genyen, ki nan asirans nan travay yo. Yo resevwa fòm 1095C. And report health insurance info, fòm 1095A, nan fòm ki rele premium tax credit. Nou itilize fòm sa pou prepare tax return nan. These are form you will prepare using data above. Nan fòm 1040 lan, nan main federal income tax form pou individuel, nou gen fòm Schedule A ki pou itemized deduction, use if taxpayer is not taking standard deduction. Nou gen also fòm Schedule B ki se interest ansanm avèk dividend, ki itilize pou nou ripote interest, lajan bank yo, enterè bank lan voye ban nou, oubyen dividend income, tankou kòb nou fè sou investment ke nou genyen. Nou gen also fòm Schedule C, tout moun ki gen biznis, ou tande, tout moun tande moun y ap pale de Schedule C, Schedule C se fòm sa, ki gen non also profit or loss from business. So, nou menm, for short, nou rele l P&L, Profit and Loss Statement, ke nou itilize pou nou fill fòm sa, ki se nan fòm pou self-employment individual. Tankou moun nan gen LLC, li menm sèl k ap travay nan LLC an, oubyen li se yon sole prop, l ap travay anba non, men li se yon kontraktè, nou itilize fòm Schedule C pou nou aplike tax lan pou li.